Chè frè e sè, bonjou. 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 Nou di Bondye mèsi paske l ba nou opòtinite ankò pou nou kapab kontinye vini nan prezans li e rete nan prezans li e mache nan prezans li. Amen. Nou deja swete ou tout, nou tout k ap tande nou la maten an, byenveni deja nan seyans sèvis nou Esprit de prophétie, événement des derniers jours, Dènye kriz nan monn la. Amen. N pral chante 160. Marcher en ta présence, fidèle et doux Sauveur. Dans une humble assurance, en ton droit, en ton cœur. Ne cherche qu'à te plaire dans tout ce qu'un homme fait. C'est le ciel sur la terre, c'est le bonheur parfait. Ne cherche qu'à te plaire dans tout ce que l'on fait. C'est le ciel sur la terre, c'est le bonheur parfait. Amen. Amen. N pral li nan Jan 9, vèsè 4. Jan 9, vèsè 4. Li di nou, Il faut que je fasse, tandis qu'il est jour, les œuvres de celui qui m'a envoyé, la nuit vient où personne ne peut travailler. Kidonk, frè m ak sè m yo, nou dwe travay, nou dwe fè travay ke Bondye li menm li voye nou fè a. Amen. Poukisa? Koz pandan li jou nou sipoze travay. Paske lannwit la l ap rive kote ke nou pyès p ap ka travay. Se pa lannwit tankou lannwit jou e nwi n ap gade a non. Gen yon sezon k ap pral rive k ap fèmen, nou p ap kapab bay pawòl Bondye a, nou deja konnen ki se lè dènye moman pèsekisyon an li menm li rive. Kidonk, pandan nou gen tan an la, an nou preche pawòl la, paske Jezi Kris pa lwen vini. N ap pral fè priyè dentèsesyon nou maten an. Nou pral leve frè ak sè nou sa yo nan lapriyè, ki se sè Dina Vergès, Dine Vergès, frè Dieussauvè, frè Eslin, frè Francklin Vincent, sè Anette Barthelemy. Bondye li menm li konnen e tout nesesite yo, bezwen yo, e sa yo ki malad espesyalman nou gen sè Dina, Dine ki malad, ki kouche sou kabann lopital, ki etène, ki an koma, ki li pa kapab fè anyen, li pa ka reflechi, li pa ka panse. Men nou konnen Bondye li menm li kapab sove li, li kapab geri li pou l kapab vin ba l glwa, onè, tout sa l merite. Amen. E sitou ke li poko kretyen, li poko advantis, sa kapab sèvi l yon temwanyaj pou li kapab retounen vin jwenn Bondye avan ke l twò ta. Paske gen de eprèv ou rive ladan l, Bondye mete w ladan l, se pou w kapab sonje kote l retire w, e pou w kapab konnen ke se sèl li menm ki Bondye ki kapab fè tout nan lavi w. N ap pral fèmen zye nou pou nou kapab priye. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras enfini w, mèsi pou fidelite w, mèsi pou tout sa w fè pou nou, tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi paske w ba nou chans pou nou kapab leve nan prezans ou maten an. Tandiske gen anpil moun ki pa jwenn chans sa, ki pase pa lanmò oubyen ki toujou sou kabann lopital ap soufri. Men nou menm si nou la maten an, nou di w mèsi pou sa. Nou leve chak frè ak sè nou sa yo nou sot leve devan w. Ou konnen nesesite, ou konnen bezwen, ou konnen sa ke y ap andire. Nou mande ke w kapab pase nan prezans yo maten an. Ou kapab fè mirak nesesè. E chak frè ak sè nou yo k ap tande, ke nou pa konnen yo, petèt, nou mande w kapab pase nan mezon yo, pase nan lavi yo. Sa yo ki poko konnen w kòm Sovè yo, pèmèt ke yo kapab konnen ke se ou menm ki se mèt latè, ki se mèt yo ki pa lwen pou retounen. Beni sèvis ou. Mèsi Senyè, o non de Jezi Kris. Amèn. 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 Nou tout konnen liv ke n ap li ansanm avèk nou an, se liv Esprit de prophétie, Événements des derniers jours. Nou nan chapit 5. Chapit 5 la, ou menm k ap li li, w ap wè l gen plizyè sesyon ladan li. nan sesyon ke n ap li avè w maten an. Li di kontwole moralman. Kontwòl moralman. Kontwole moralman. Senyè Dye Toupwisan, mèsi pou revelasyon pawòl ou. Mèsi paske tout sa w fè pou nou li bon, Seyè Dye Toupwisan. E sa k fè nou bezwen kontinye rete nan prezans ou, nou bezwen kontinye rete nan chemen w pou nou kapab rete ansenye e pou nou kapab aprann tout sa ke w di nou, pou nou kapab deja prepare pou tout sa ki gen pou vini. O non de Jezi, amèn. Amèn. Kontwole moralman. Kapasite nou pou revandike lafwa nou se yon reyalizasyon louwab. Men si verite a pa desann pi fon nan kè nou, nanm lan p ap janm sove. Kè a dwe netwaye kont tout salte moral. Kèk konprann ke li nesesè egzèse kontwòl sou panse yo ak imajinasyon nou. Li difisil kenbe yon lide dezobeyisans konsantre sou sijè nan enterè yo. Men, si panse yo pa byen kontwole, relijyon an pa ka fletri nan nanm nou, relijyon an ki se pawòl Bondye a. Lespri a dwe okipe ak bagay sakre ak p ap janm fini an, ak bagay sakre ki p ap janm fini an, oswa li pral pran swen panse frivòl ak sipèfisyèl. Enèji entèlektyèl ak moral yo dwe disipline ansanm, yo pral ranfòse ak amelyore nan fè egzèsis. Amèn. Nou gen yon gwo bezwen ankouraje ak kiltive panse chaste ak ranfòse enèji moral yo olye ke enèji ki ba ki ba ak kanal yo. Bondye ede nou louvri je nou sou pati kanal nou yo. Amèn. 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 Control, control, control. Bondye bezwen control ou moral. Control ou moral. Kòman control ou moral? Exercise. Nou dwe pratike gade, tande, pale bon bagay. En bon bagay sòti nan pawòl de Dye. Kidonk, toutotan ke w ap pale bon bagay, w ap pratike li, lè konsa espri w li menm, l ap vin netwaye, kè w ap vin netwaye. Right. Jodi a, Satan, Satan nan gwo travay. Poukisa? Internet. Internet ba mal. Internet ba mechan. Let me, silvouplè, ede m, let me eksplike and clarify sa, klarifye sa kounya. Technology ba mal. So, silvouplè, pèp, pa gade technology mal, paske technology ka ede pawòl de Dye sòti. Amen. Li jan ou ap itilize technology. Konsa kòb. Bib di kòb nan bouda, nan foundation pou tout mal. But ou ka itilize kòb pou peye dim. Sa vle di kòb pa mal, li jan ou itilize kòb. Amen. Sa vle di, internet jodi a, moun ap fè tout Tout vye bagay ladan. Tout vye bagay. And it dependent. Ou fikse ou je, and ou gen Jezi nan kè ou, ou ap pratike sa nan internet. 'Cause, poukisa men pale pou internet? 'Cause li ap desann anpil moral nan latè kounya. And e pa pou tèt internet, e pou tèt jan moun itilize internet. And it's a gwo temptation, ou pa gen le Saint-Esprit, ou pa gen l'amour de Dieu. Ou gen lanmou, ou pa ka gade vye bagay fasil. Ou gen l'amour de Dieu, ou pa ka voye vye bagay nan internet. Sa vle di, la crainte du Seigneur. E sa k fè l di kontwole moral nou. A li di nou dwe kontwole moral nou nan sa ke n ap fè, nan sa ke n ap gade, yon fason pou nou pa sal espri nou, pou nou pa sal kè nou. A li di, kè a dwe netwaye kont tout salte. Ou konprann? A vle di, si nou pa netwaye kè nou, verite a, li p ap ka desann nan kè nou, li p ap ka desann nan nanm nou. E ou pa ka sove. Ou p ap kapab sove. Sa di, sa fon. Sa fò, li di, dezyèm paragraph, li di, okipe ou tèt ak bagay eternal and sacred. And pa okipe ou tèt avèk bagay superficial. Sa vle di, pa gen, pa edifye. E sa m toujou di, pa egzanp, yon moun, si w ap pataje yon bagay, pataje bagay ki pou ede moun nan edifye nanm ni. Ou konprann? Pa pataje yon bagay tankou pou al kraze moral moun nan. Ou konprann? Sa vle di, Bondye pa dakò avèk sa. E l pale de egzèsis tou. Nou dwe fè egzèsis fizik, ou konprann? Pandan ke w ap kenbe mesaj sante a, egzèsis la li ede w pou reflechi. Egzèsis la tankou se fè spò, fè aktivite fizik lakay ou, ou konprann? Dedike yon 5, 15 minit pou w ap fè spò pou l kapab ede w swe, pou w jete, pou w detoksike kò w, ou konprann? Right, and li pale pou spiritual exercise. Sa vle di, ou habitye pou fikse ou je pou bagay sacred. Ki bon. Ou habitye pou li Bib, ou habitye pou pratike ou lafwa, li ap moute ou moral, li ap avanse ou purification nan nanm nou. L ap avanse ou vè le syèl. Right, sa spiritual exercise Jehovah pale pou, and wi, physical exercise li important too. Silvouplè, pèp Bondye, kouraj youn ak lòt pou pratike gade pale bon. Pou fikse ou je nan bagay bon. Toutotan nou fikse je nou nan sa ki bon, se konsa kè nou ap netwaye e Bondye li menm l ap kapab ouvri je nou, l ap kapab ouvri kanal nou yo. E pou nou mande Bondye, silvouplè, ouvri je nou. Ou konprann? Ouvri je nou. Mande Bondye Lesentespri, lè nou rive devan sa ki pa bon an pou nou kouri pou li. Ay li p ap bon pou nou. Ke Bondye kapab ede nou, frè ak sè nou yo, pou nou kapab okipe lespri nou nan tout bagay ki sakre yo k ap mennen nou nan lavi etènèl. N a pral chante ankò dènye stròf nan nimewo 160. Ainsi devant ta face, conduis-nous chaque jour, et que l'Esprit de grâce verse en nous ton amour. Si les périls augmentent, augmente-nous la foi. Si reste notre attente, ô Jésus notre Roi. Si les périls augmentent, augmente-nous la foi. Si reste notre attente, ô Jésus notre Roi. Amen. Amen. Mèsi Jehovah Jireh pou gras e mizèrikòd. Silvouplè, beni jou sa, Senyè, ak sanctification. And ede nou kenbe sanctification and reflechi bon bagay. And pratike wè bon bagay and pale bon bagay soti nan pawòl de Dye. Mèsi ankò pou viktwa. In the name of the perfect example, perfect Wa de wa, Senyè, Senyè Jezi Kris, nou priye. Amen. Amen. Amen.